Bondye beni w, mwen salye ou nan non presye Sovè Jezikri, gras Bondye kouvri ou. E ouvri Bib ou ansanm avèk mwen rapid pou nou kapab voye de mo pou lemond antye, pou tout lemond antye konsène de videyo sa, depi w tande kreyòl, e menm si w ta jwenn yon moun ki tande kreyòl k ap tradui pou ou, videyo sa li vrèman enpòtan pou nanm ou. Pa kenbe l pou kont ou, ou menm ki tande l, fè fanmi w tande l, fè zanmi w tande l, paske l ap vrèman bon pou nanm ou. Ouvri Bib ou ansanm avèk mwen nan Sòm 91, vèsè 6. Ou pa bezwen pè move maladi k ap tonbe sou moun nan mitan lannwit, ni epidemi k ap touye moun gwo midi. Glwa a Dye, sa se yon asirans pou mwen menm ki kretyen e ou menm ki kretyen, e ou menm ki poko aksepte Kris. Mwen enterese w atravè de sa k ap travèse lemond pou w aksepte Kris. Lè n ap gade patou dan lemond, mond lan twouble. E se pa yon sèl peyi, men se lemond antye ki twouble. Se sa menm ki ekri nan Matye 24, nan Mak 13. Alelouya, pawòl sa yo ekri e se pwofesi fòk yo akonpli. Si yo pa ta akonpli, konnen Bondye ta pral pase pou manti. Men glwa a Dye, Bondye p ap janm ka manti e tout sa ki ekri li gen pou l akonpli. Tout, menm si w wè gen bagay ki poko rive, men y ap rive kanmenm paske se pwofesi yo ye. Sa k ap pase nan lemond la, sa se yon ti touche, yon gode ki tonbe. Alelouya, yon gode nan kòlè Bondye yo li lage. Pou ou menm ki poko aksepte Kris pou kapab sote pou wè ki kote w ye. Mwen enterese w fanmi m, atravè de sa k ap pase a la, se pa bouche nen an, se pa, kòm m te ka di sa, pa kole ak zanmi w lan, se pa abandone frè w ak sè w, ou pa ka kanpe pou salye yo a, se pa sa ki solisyon an. Solisyon an se aksepte Kris nan lavi w. Solisyon an se antre, pran asirans sa a li ban nou nan Sòm 91 lan. Li di l ap pwoteje nou, tout epidemi k ap pase yo, l p ap touche nou. E nou gen egzanp sa nan Egzòd 7 la, kote pèp Izrayèl la te nan esklavaj anba men Ejipsyen yo. Glwa a Dye. Tout sa Bondye, tout mesaj Bondye te voye bay Farawon pou l te kapab libere pèp la, li te toujou kenbe yo an kaptivite. E sa nou wè k ap pase dan lemond. Pèp la rebèl, lemond antye, lòm rebèl, lòm pa vle tande lapawòl de Dye. Mesaj preche sou tout fòm. Ata fim yo moute pou yo preche levanjil Kris la. Men pa gen moun ki vle aksepte l lakay yo. Lemond pa vle pran levanjil la. Yo pa vle kwè ke Kris ap retounen. Yo pa vle kwè ke Jezi te vin mouri pou l te kapab ba nou lavi. Pa gen moun ki vle kwè verite sa a. Alò, youn pa vle wè lòt. Youn pa, e lè n ap gade peyi Dayiti, eta peyi Dayiti ap fonksyone, lè n ap gade lemond antye, jan lemond antye ap fonksyone, kijan pou pwofesi yo ta fè pa vini? Èske Kris te ka nèk rete pou l pa gade, pou l pa di yon mo nan sa k ap travèse a? Non. Fò l te kapab pale, fanmi pa m. Sa k ap travèse a la, mwen konseye w, piga w fè, piga w doute de prezidan, de peyi. Mwen wè anpil mesaj k ap moute ki di se ameriken, se Chin, etsetera, ki manje bèt, se ameriken ki fè zam, ki fè e sa yo ap rive. Non, mwen vin di w non, nwa sur blanc, sa yo ekri nan Matye 24, ouvri Bib ou, alelouya, w ap wè kote tout bagay sa yo genyen pou yo vini nan Revelasyon, alelouya, 9. Ou gen, tout bagay sa yo, yo ekri fòk yo akonpli. Alò, se ou menm ki poko aksepte Kris, Bondye gen konpasyon pou ou, li pa ta renmen w pèdi, ki fè l ap tarde toujou. Alò, ou menm, lè w wè siy sa yo ap apwoche bò lakay ou, li bon pou w aksepte Mèt la nan lavi w pou w kapab jwenn asirans, pou w konnen nenpòt sa k rive, ou pa bezwen pè. Lè pèp Izrayèl la te nan esklavaj, tout sa Bondye mande Arawon voye, alelouya, Moyiz kote Farawon, li voye Arawon ansanm avèk Moyiz al pote mesaj bay Farawon pou l libere pèp la, pou l kite yo ale, paske l te bezwen yo pou yo fè yon sèvis pou li nan dezè a. Men yo pa t, Farawon pa t janm vle lage pèp la vrèman vre pou l te ale. Bondye voye krikèt, li voye maladi touye bèt yo, Bondye fè larivyè Nil lan, alelouya, tounen san, pwason yo mouri, bèt ki ap viv nan dlo yo mouri, li voye epidemi mouch a vè, li voye epidemi vè, Bondye voye tout kalte kras epidemi, e pèp la pa janm vle repanti, Farawon pa janm vle obeyi avèk la pawòl de Dye, alafen Bondye elimine yo. Alò se sa nou wè k gen pou rive lemond, daprè jan nou wè mond la ap avanse la, mwen menm se sa m wè k gen pou rive lemond, paske. Tranbleman de tè pral vini, tranbleman de tè a rive vre, li pase Ayiti, li pase nan lemond antye, pa gon tout peyi nèt touche ak tranbleman de tè a, pil siklòn vini, pèp la toujou rete menm jan, yo toujou rete nan rayisab, youn pa vle wè lòt. Pèp la toujou, m te ka di sa, nan inyorans, pèp la toujou pa kwè nan san Kris la, yo toujou pa kwè ke Kris te mouri, yo pa janm kwè ke l ap retounen. Tout, toujou gen pwoblèm sa yo k ap travèse lemond, youn pa vle, alelouya, yon nasyon toujou pa vle kont, toujou kont yon nasyon, pèp la pa vle aksepte Kris. E fò m di w sa, bagay sa yo gen pou yo pase jiskaske Kris retounen. Paske l di sa nan Matye 24, lè nou wè pil bagay sa yo ap vini, se poko lafen an sa. Sa se yon ti tranche akouchman an dèyè. Si akouchman an dèyè, ou pa bezwen di m sa k ap vini yo, kijan y ap ye. E ou menm ki pa gen Kris. Lè tout bagay sa yo, tout epidemi sa m ap esplike w nan Egzòd 7 la, ki t ap tonbe nan peyi Lejip, Ejipsyen yo te pase ladan yo, bèt Ejipsyen yo te mouri ladan yo. Men pa t gen ni yon bèt fanmi pèp Izrayèl la k te pase ladan l, Bondye te ba yo pwoteksyon. E sa k fè ou menm ki kretyen, ou pa bezwen pè, pa twouble pou sa k ap pase a la, paske Bondye ap ba ou pwoteksyon, Bondye ap pwoteje nou kont tout epidemi, daprè Sòm 91 lan. Poukisa pou m pè? Pou m pa ba, ou pa ka bay frè w nan men, sè w nan men, ou pa ka pale avè l, kounye a kòman ou pral viv? Bon, ok, ok, e moun ki gen mari a madanm dja, kounye a tout mari, tout madanm pral kite, pral separe poutèt yon epidemi k rive pandansetan w gen Kris pou pwoteje w. Alò fanmi pa m, piga w twouble pou sa k ap travèse a la, se pa fèmen fwontyè yo, se pa pa salye moun, mete kach nen, fon seri de bagay, se sèlman aksepte Kris nan lavi nou fanmi pa m, paske se pèdi Kris pa vle nou pèdi. Alò s on ti siy, kòm m te ka di sa, se pike l pike nou pou l fè nou santi ke l la, pou l fè nou santi ke pwofesi yo la, e y ap akonpli youn aprè lòt. Sa w wè ki vin, ki pase a la, sa se yon ti bagay gwo tokèt la dèyè. Fanmi pa m aksepte Kris anvan l twò ta tande. Paske sa k ap travèse lemond lan la, li se yon, li se pwofesi fòk li akonpli, l pa ta ka pa rive, fòk li ta rive. Se pa peyi ni chinwa k manje bèt ki fè sa rive, se, sinon se pwofesi Kris la k ap akonpli, se Jezi ki alapòt, ki pa lwen pou l retounen. Vin jwenn Kris avan l twò ta fanmi m pou pa regrèt. Ke Bondye beni w.